Bonsoir oubyen bonjour. Yon lòt fwa ankò, byenvini sou paj, sou chanèl Remèd Lakay. Jodi an, se pa manje. Ou sonje m te fè yon ti legim berejèn avèk nou. Donk m te kite grenn berejèn sa a pou m te ka moutre nou yon ti remèd avèk berejèn pou moun ki fè kolestewòl. Li trè bon pou moun ki fè kolestewòl avèk moun ki vle pèdi pwa. Ok? Donk, m gen dlo m k ap bouyi deja. M ap jis koupe berejèn nan. Aw. Pa deranje. M ap jis koupe berejèn nan. M ap pran moso. Berejèn mwen gentan lave, byen pwòp. Pa bliye toujou lave fwi oubyen legim ke w ap itilize, lave yo pwòp. Kounye a, m ap koupe berejèn nan. N ap gade, m pa kale li, m pa retire po an. Mwen itilize l konsa. Fè menm bagay lan pou sa tou. Ok. Ok. Ok, jan n ap gade an, nou wè jan mwen rache berejèn nan pa ti mòso. Kounye a la, m prale vide berejèn nan nan lwil, sorry, nan dlo a ki t ap bouyi an. Ok. Ok, jan m ap di nou an, m apral mete berejèn nan nan dlo a. Oh, fò m etenn dlo a. Fò m etenn dlo a. Mwen etenn dife an. Mete berejèn nan. Ok. Trè senp, trè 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 senp. Ok. Pardon. Mete berejèn nan nan dlo an. Mwen etenn dife an. Kounye a m ap jis kouvri li. Epi kounye a la, m ap kouvri li lè li fin frèt. Lè dlo a fin frèt, kounye a la, m ape pran dlo a. M pa bezwen berejèn nan non. M ap pase li epi lè fini, m ap pran dlo an. Epi dlo sa a, w ap jis pran li, ou mete li nan yon tas lè l fin frèt. Epi ou koupe yon grenn sitwon, ou pran moso nan sitwon an, ou prije nan tas lan. Epi lè fini, ou bwè yonn maten, epi youn aswè pandan 7 jou. W ap fè sa pandan 7 jou. Epi k ap ede w konbat kolestewòl e an menm tan an tou k ap ede w pèdi pwa. Ok? Pa bliye yon moun ki bezwen pèdi pwa, e pa annik rete w manje lè w vle, jan w vle, a lè w vle, nenpòt kote w vle, nenpòt ki manje w vle. Ou pa ka pèdi pwa epi pou w ap manje ke nenpòt fason, pou w pa janm leve al fè yon ti egzèsis, menm yon ti mache pa jou, pou w toujou ap bwè soda, pou w toujou ap bwè alkòl, pou w toujou ap bwè yon pakèt bagay ki pou ap fè w kenbe pwa pandan ke w ap pran remèd ou dimwens w ap pran te pou pèdi pwa. Se kòmsi se lave men siye atè w ap fè. Lè w bezwen pèdi pwa, se tankou se yon sakrifis li ye. Fò w fè anpil sakrifis, donk, pou w ka pèdi pwa. W ap manje anpil legim, anpil fwi, mwens vyann, plis legim, mwens soda, plis jus de fruits, ou pran plis bagay natirèl, salad, bagay sa yo. Epi, gen yon lè ki rive ou pa sipoze manje, manje grès pa pou ou, bagay ki gen twòp lwil, bagay sa yo pa pou ou, gwo manje, pil vyann, pil griyo, bannann fri, fritay. Si w bezwen pèdi pwa vrèman, fòk ou fè yon ti sakrifis, fòk ou fè sakrifis lan, ok? Ou pa ka annik rete konsa, ou chita lakay ou, w ap bwè konprime, ou wè moun ap vann konprime, ou di mwen si w wè moun ap bay remèd pou pèdi pwa. Epi lè fini ou chita w ap fè remèd, epi lè fini ou kenbe menm koutim nan, menm mòd de vi an, menm alimantasyon an, ok? Donk anyway, se jis sa m ta montre nou. Donk, ou mete dlo an bouyi, lè dlo an kòmanse bouyi, ou koupe berejèn ou pa ti mòso, epi lè fini, ou kouvri li pou ka kite l frèt. Epi apre, dlo sa a ki nan ki dlo berejèn nan, w ap pran li, ou mete l nan yon tas, ou koupe yon bò sitwon, ou prije nan tas lan, epi w bwè youn maten, youn aswè pandan 7 jou. L ap ede w anpil, w ap jwenn anpil rezilta. Donk, se sa ke m te gen pou m te pataje avèk ou jodi an. Al eseye, ou menm ki gen pwoblèm kolestewòl, ou menm ki ta renmen pèdi pwa tou, dlo berejèn avèk sitwon ap ede w anpil anpil. Donk, al eseye epi al fè rechèch pa w pou wè. Donk, mèsi anpil. Se te zanmi nou Mimi te avè nou pou paj sou YouTube, sou chanèl YouTube Remèd Lakay. Pa bliye peze bouton subscribe lan pou nou, epi like, epi share videyo nou yo avèk lòt moun. Petèt ke ou menm ou ka pa bezwen, men gon lòt moun ki bezwen. So share li pou nou, share li sou paj ou, petèt ou ka ede yon lòt moun avèk li. Epi pa bliye abòne paj la, abòne chanèl la. Mèsi anpil, mèsi paske w t ap gade nou. Mèsi bokou, mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. N ap wè pou yon lòt videyo yon pwochèn fwa, petèt demen, n ap fè videyo, gon videyo pou grip, pou moun ki gen grip, pou timoun, sitou timoun ki gen grip. Nou gen pou nou vin avèk li pou nou. Donk pa bliye rete branche sou chanèl lan. N ap wè yon pwochèn fwa. Mèsi anpil. Bye bye. Mwen renmen nou. A la pwochèn. Bye bye.